Mezanmi bonjou ou bonswa depan de lè nap gade videyo sa. Jodi a m pa pote tutoriel pou nou men plito se kelke enfo plis mwen pote pou nou. Deja nou konnen ki jounal kap fè la une, ki jounal kap fè aktyalite, se koze lanmò Evelyne Sincère. Nou konnen Evelyne Sincère li menm se yon bèl demwazèl ki fin ki fèk fin konpoze nan filo, ebyen yo arive kidnape li, yo vyole l, daprè enfo nou genyen e daprè konsta tou yo fè, yo jwenn ke tout do bouboun li anfle paske yo vyole l, se plizyè ki pase sou li, men malgre yo te fin kidnape l, yo te ap negosye lajan avèk paran li, malerezman, yo arive tiye l la. Sa fè tris paske li te ka yon sè m, li te ka yon sè w, e tou li te ka yon sè bandi yo k ap fè sa. Deja, m ap mande nou si nou renmen ide a, m pral ba nou kèk imaj kote li t ap kriye, kote yo jwenn li sou yon pil fatra. Si nou renmen ide a, m ap mande pou nou ban m yon like e abòne ak chanèl la, pa bliye aktive ti klòch la pou nou kapab jwenn tout videyo ke mwen gen pou m lage. Alo manman, ou gen dwa pa raple m, men m ap sonje w mwen se Evelyne pitit fi w te mete sou tè a. Alo manman, èske kote w ye a m ap jwenn yon ti plas? Èske kote w ye a m ap santi m byen, m ap santi m alèz? Alo manman, m vle di w m pa sou tè sa ankò. Paske mechan detwi lavi m. Alo grand sè, mèsi pou sipò ou te pote nan lavi m. Pou m te ka atenn objektif mwen, malerezman m pa rive kote m te vle rive a. Alo gran frè, mèsi pou sipò ou te pote nan lavi m, mèsi pou swen w. Alo papa, mèsi pou egzistans mwen sou latè. Alo la sosyete, mèsi m vle di nou babay. Alo zanmi m yo, m vle di nou babay. Evelyne pa la ankò. Egzistans mwen pa sou tè sa ankò. M reyalize m pa t gen valè, m pa t gen enpòtans si m ka la jounen jodi a se paske vi m pa t gen enpòtans. M vle di nou babay. Atansyon, pa manyen, pa manyen, pa manyen. Jounalis fè travay li, pa manyen. Cheri! De jan ou fè ma princesse. Oh cheri, e sa w remet mwen bebe? E rad m achte pou ou yo? E amou? E ti kè? M pale w ma chérie. Jan sè w te konn pale w. Poukisa cheri ou leve pou al nan kay nèg cheri? Kounye a pou nèg la fè kidnape w nen cheri. Oh ma chérie, e konsa w ye? Oh, e konsa l fè w? Li tiye w, li blese w. Kounye a ou pral koz pa.